So guys, tretman kanèl sa ke m pral pataje ansanm avèk nou la, se yon tretman kote ke li kapab ede w an tout sans. Kanèl lan, li se yon antioksidan, li se yon anti-enflamatwa, kote ke li siyifi s on bagay ki kapab ede w si pa egzanp ou santi ke ou genyen yon doulè, si pa egzanp ou santi ke ou vrèman depressed, ebyen kanèl lan li kapab ede w. Si w se yon moun ki fè pwoblèm kè, ou genyen enfeksyon, kanèl lan li vrèman kapab ede w. Si w se yon moun ki genyen high blood pressure, nou konnen bagay sa se yon pwoblèm li ye sèjousi. So, depi w itilize kanèl lan li kapab ede w. Ou kapab itilize kanèl an bwa konsa, ou kapab itilize poud kanèl la tou, se pa yon bagay ki grav ditou. So, kanèl lan se yon bagay ki kapab ede w an tout sans, li kapab ede w rete an bòn sante. Si w se yon moun ki genyen dan w ki renmen senyen, ou renmen genyen doulè nan gòj ou, kanèl lan li vrèman kapab ede w. Men an menm tan tou m ap pwofite di nou kisa kanèl lan ka fè nou. Ki pwoblèm kanèl lan ka ba ou. Si pa egzanp ou se yon moun ki pran kanèl lan ou itilize l san rete toutan nan vi w, san kanpe, lè m di san kanpe, ou bwè l maten midi e swa, maten midi e swa pou toutan, ebyen li kapab pèmèt ou gen pwoblèm nan gòj ou, li kapab pèmèt ou atake kansè, li kapab pèmèt ou genyen anpil lòt disease, anpil lòt pwoblèm enfeksyon nan kò w. Ou sipoze konnen egzakteman kòman ke pou pran kanèl la. Paske pandan se tan l ap ede w, se konsa tou, si w pran l twòp, li kapab detwi kò a. Menm jan pou tout bagay. Ou pran l twòp, li kapab detwi w, ebyen se menm jan kanèl la. Si pa egzanp, ou genyen high blood pressure, ou pran kanèl la twòp, ou pa konnen kòman pou pran l, ebyen sa ka koz yon pwoblèm tou. Rezon ki fè m di nou sa, se yon fason pou nou kapab vrèman be careful, pran prekosyon nou lè ke n ap itilize yon bagay ki natirèl, ki vrèman bon pou kò nou. Menm ke li pa t natirèl, se doktè ki ba ou l, yo toujou di w men kòman pou w pran l, ok? So, an nou rete swiv pou nou kapab wè egzakteman kòman ke nou pral fè tretman sa. Pou m fè tretman kanèl lan, mwen bezwen yon veso konsa. Epi apre sa, m ap mezire dlo mwen. Sa li se 2 kòp dlo, ok. M ap vide 2 kòp dlo a nan veso an, jan ke n ap gade an la. Epi apre sa, sa ke m ap fè, m ap mete kanèl yo ladan l. Tankou nou wè m ap itilize 6 ti baton kanèl sa yo. Youn nan rezon ki fè mwen itilize 6 lan, se paske yo piti. Si pa egzanp ou menm, ou genyen kanèl ki vrèman gwo yo, ou kapab mete 3 a 4 baton kanèl ladan l, ok. La kounye a, m ap kite l bouyi pou l kapab vrèman byen byen bouyi pou 20 a 30 minit. Apre sa, m p ap mete dife wo anba l, m ap mete dife a yon fason piti anba l, yon fason pou l ka byen detenn. Nan tout videyo tretman ke mwen fè, mwen toujou di nou sa, nou kapab nan kòmansman, nou kite dlo a vrèman byen bouyi. Apre nou wè l fin bouyi, byen bouyi premyè fwa, epi nou desann li konplètman pou fè rès tan ke nou vle a yon fason pou engredyan ke nou mete anndan l yo kapab rete yo ba nou bon koulè ke nou bezwen an. So guys, jan ke n ap gade an la, te a bouyi, li frèt kounye an la, li vrèman frèt. Sa ke m pral fè kounye an la, m ap mete yon kantite nan vè a kounye an la, ok. Jan ke n ap gade an, nou wè koulè li, li vrèman, vrèman genyen yon koulè ki fonse. Ebyen, te sa m ap di w, si tout fwa ou se yon moun ki dyabetik, si tout fwa ou se yon moun ki genyen pwoblèm nan kè, si tout fwa ou se yon moun ki vrèman genyen doulè, ebyen ou gen pwoblèm nan gòj ou, ou gen pwoblèm poumon, ou gen pwoblèm kidney, m ap di w, drink sa li se pou ou. Pa gen jwèt ladan l. Bondye pa kreye anyen pou san rezon. Li kreye nou, li kreye tout bagay an pwofi de nou menm. Drink sa, kijan ke n ap pran l? Ou ka pran l 5 fwa nan yon semèn. Si tout fwa ou se yon moun ki vrèman konnen ke ou pa nòmal, ou malad vrèman, ou ka pran l maten e swa pou 5 jou, ok? Pa janm pran l pou 7 jou. Jis 5 jou, ou pran l nan maten avan ke ou manje, epi ou pran l pandan ke ou pral dòmi. So, Pa bliye guys, kite yon kòmantè pou mwen, fè m konnen kisa ke nou panse nan seksyon kòmantè yo. Pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi. E si toutfwa ou wè videyo a li itil ou, li ede w nan yon sikonstans, pa bliye ba li yon like, epi n ap wè nan yon lòt videyo. Bye guys!